ede m kreye kont lan sou sit anbasad Etazini an. Jeanty, mwen pa ka kreye kont lan. Jeanty, kòman pou m fè pou m debloke kont sa? Ebyen, ou menm zanmi m k ap gade videyo sa, videyo sa se pou ou. Jan m te di l lan, jan m te pwomèt li an, m se yon moun ki kenbe pawòl mwen. Ebyen, jodi madi, m kapab di premye oktòb lan, se yon kado ke li ye. Ok, m pral fè yon zoom kote ke nòmalman m pral envite w ou menm mete materyèl ou prè, si w gen laptop, mete laptop ou prè, si w gen 2 telefòn, youn w ap sou live epi youn ou pral kreye kont lan avèk Jean Lamour Jeanty. Pataje videyo a, like, kite yon kòmantè pou nou, epi kite l nan favori w, ok. Pa tann ke se mwen menm ki pou mande pou pataje l epi abòne ak paj la, se sèl la w ap jwenn sa yo. Ou p ap janm jwenn ajans fè sa yo pou ou paske yo pa gen tan pou yo al chache enfòmasyon, men yo plis gen tan pou yo ap scam, ok, pou yo ap fè anak, pou yo ap vòlè nou, paske n ap pran 3500, 2500, tandike ou menm 3500 sa a, si w te di w ap pran 1000 dola pou fè papye, epi tou w pran 2000 dola sa a, ou mete l sou kanè w, ou retire, ou mete, ou mete, m p ap ba w manti, ou t ap ka pwouve konsil lan ke nòmalman, wi, gen aktivite ke w ap fè. Donk, ok, sispann, ok, pataje videyo a, like, kite yon kòmantè, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti, guys, videyo sa a, li pou ou, ok. Kòm kote w ap jwenn link lan? Ok, m ap mete link lan sou paj Facebook mwen. Sou videyo sa ke w ap gade a la, w ap klike, ok, nan biyografi m ki sou TikTok. Epi w pral sou paj Facebook mwen, w ap wè videyo a m lage l. Epi w ap ekri m, epi mwen menm m ap voye link randevou an pou ou k ap 5 è pou 6 è. Ok, mete laptop ou prè, si w gen 2 telefòn, mete yon telefòn prè pou w kapab kreye kont lan. Mwen menm m ap kreye kont lan pou nou youn, epi pandan n ap swiv li online, epi w ap kreye l, n ap kreye l ansanm. Mèsi anpil, se sèlman la w ap jwenn li. Mèsi, non pa m se Jeanty 100 pou 100. Mete respè devan non m, ban nou lanmou, ban nou love. One love. Mwen avèk baby an la, baby ap travay, gade pou wè. Baby, you say hello? One love.